34 43, se premye grenn boul ou sipoze genyen nan fich ou la pou tiraj swa 22 janvye 2026 lan la. Analiz ke nou pote pou ou la, li ba nou 34 kòm yon boul pwisan ou sipoze mete nan fich ou la. Tande byen, maten an la nèg yo jwe sou nou. Nou marye 02 96, nèg yo ba nou 02 97. Depi avan yè, n ap pèdi maryaj pou yon pwen. E aswè a la nou nan batay, nou pral mete pye nou atè la zanmi m pou nou frape trè fò zanmi m. Ou wè grenn boul sa m gentan pote pou ou la, rete swiv videyo a jiska lafen paske m gen lòt boul m pral pote pou ou la ki vrèman pwisan. Ki vrèman, vrèman, vrèman move zanmi m. Aswè a la, n ap frape pye nou atè trè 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 fò zanmi m. Mete yon like sou videyo sa, pataje videyo a la. M pa ka pase san m pa mande nou kòman nou ye non. M espere ke tout bagay anfòm pou nou, pliske maten an la nou frape nan 02 ki fè premye lo e nou frape nan 24 ki fè dezyèm lo. Nou pa si mal pase ke sa pou maten an, men e yon premye lo, yon dezyèm lo, li pa ka ranje anyen. Ou konprann? Nou just pa pèdi kòb fich la. Antouka, nou pral gade pou nou wè la fanatik yo kisa n kapab remèt la. Si ou fèk ap fè konesans avèk nou zanmi m, abòne, aktive klòch de notifikasyon. Pa pase inapèsi. W ap swiv nou sou TikTok, abòne. Sou YouTube, abòne. Sou Facebook, abòne zanmi m. Pe enpòt kote, gade, depi ou jwenn mwen sou yon platfòm, abòne. Paske depi ou wè m la, depi ou wè m yon kote, se bon bagay m pote. Ann ale fanatik yo. E mete like sou videyo sa, pataje videyo a. Pa bliye, si ou ta renmen rantre nan VIP a, w ap ekri m nan plus 1 809 205 70 83. E si w ann Ayiti, w ap jwe bòlèt, toujou fè fich ou nan Avantaj pa m, pi gwo bòlèt peyi a. Telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan, enskri sou li. Ok? Lè w ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, sonje rantre kòd parenaj 14 74 12 74 pou w kapab jwenn 50 pwen gratis pou fè fich ou. An efèt, se pa sèlman bòlèt ou kapab jwe sou aplikasyon Avantaj pa m nan. And ou kapab fè pari espòtif, ou kapab jwe jwèt vityèl an menm tan. Ok? So, li t ap enpòtan, si ou gen WhatsApp, ok, e pou al swiv chèn WhatsApp Avantaj pa m nan. Ok? Li t ap vrèman, vrèman enpòtan. Si ou t al swiv chèn WhatsApp Avantaj pa m nan. Donk, mwen envite w al fè sa kounye a si ou gen WhatsApp. Antre sou WhatsApp la, epi nan barre de recherche lan, tape Avantaj pa m, epi l ap monte zanmi m pou kapab abòne avèk chèn nan. Paske w ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay, ok, sou chèn Avantaj pa m nan. Donk la fanatik yo, e pa bliye nimewo VIP a, plus 1 809 205 70 83. Si ou ta renmen rantre nan VIP a zanmi m, se nan nimewo sa a pou w ekri m, ok. Ou wè boul sa m ap pote pou nou la aswè a la, se yon boul, kòman m ka di sa? M ka rele boul sa san zo. San zo, 34. E yo ba nou 02 ki pote 34. Yo ba nou 49 ki pote 34. Men, vrè lojik la li chita nan Florida avèk New York. Li, bon, ok, m kapab, m pap di li totalman enposib, non. Men, m ka di sa. Li enposib pou jwenn 93, 98, pou pa jwenn 34. Li enposib. Mwen menm, bon, m di l. Li enposib. Dotran plis, lè w mwens 1 nan 44, rete 43. M pral fè nou wè lojik la byen. Lè nou pran revè 24 ki se 42, nou fè plis 1 sou li, l ap bay 43. Sa y di la, nan entèval Florida pou rive New York, 34 43 sène. M pa konn si y ap chwazi pran l pou Georgia, but m pa wè l pou Georgia non. M plis wè l pou Florida, New York. S on boul la ki vrèman pwisan fanatik yo. Li move anpil. 34. Alò, e sa ka rive l repete, sa ka rive l sòti nan Florida, epi l al sòti nan New York. Ok? Men, e m panse s on bèl grenn boul la, ou pa sipoze kite boul sa atè zanmi m. Mete boul sa nan fich ou la. Dezyèm grenn boul, nou pral kenbe la pou aswè a la. Nou pral kenbe 38. 38 ta sipoze vin fè dezyèm lo nan New York. 38 ta sipoze vin fè dezyèm lo nan New York. E li plis 38 ke 83. Tande m. M pral ba nou eksplikasyon. Kite yon like sou videyo sa, pataje videyo a, sa li vrèman enpòtan. Like videyo a, pataje videyo a, sa li vrèman enpòtan. Epi abòne si w poko fè sa. E m pale avèk moun Facebook, moun TikTok. E m ap envite nou vin abòne avèk YouTube la. Li vrèman enpòtan, sa vrèman enpòtan, vin abòne avèk YouTube la. Antre nan barre de recherche lan, ekri Tisato 509. Bon, m ap mete lyen an, m ap mete lyen an, e bon, TikTok m p ap ka mete lyen an, men Facebook m ap mete lyen an nan espas premye kòmantè w ap jwenn nan, E m ap epengle e kont e chanèl YouTube la ladan l pou ou, ok? Bon, pou moun YouTube yo, n ap just antre sou YouTube, e moun, alò, moun TikTok yo, n ap jisteman antre sou YouTube, nou tape Tiato 509, l ap pi fasil pou nou, ok? Boul cho Tiato 509. Donk, sa, li vrèman enpòtan. E al abòne avèk nou sou YouTube. Ebyen, fanatik yo, 38 son boul la, e dèyè 81, ok? Dèyè 81, fòk nou veye 38, 83. Si n fè plis 2 sou 81, l ap bay 83. 24 souvan monte avèk 38, 83. E pran revè 93 ki se 39, fè mwens 2 nan 39, l ap bay egzakteman 38. 02 pote 83, e 80, alò, 49 pote 38, 83. Donk fanatik yo, son bèl boul la, veye l, men, e, sof ke l ap fè dezyèm lo nan New York. Se sa m wè. Dezyèm lo l ap bay nan New York. Ebyen, fanatik yo, nou gen twazyèm boul sa la, e maten an m pa t sipoze vin avè l. Paske fòk m te gentan panse avèk sa, si aswè a pou te vin avèk boul sa. 69 son boul li ap pote aswè a la. 69 ka repete. Ka repete, guys. So, 69 son boul n ap veye la fanatik yo. Nou konnen otomatikman nou jwenn 93, fòk nou veye 69, 96. Men vrè lojik lan se ke yo bay 93, yo bay 49. 3 boul sa yo mache ansanm. 94, 93, 96. E si n ta fè plis 3 sou 93, l ap bay 96. Pa bliye nan kaz de boul ale boul lan, nou gen 44 ki pote 96, 11, 65. E si n fè mwens 2 nan 98, ap rete 96. Ok? 02 pote 69, fè mwens 2 nan 97, l ap rete egzakteman 96. Pran revè 49 ki se 94, fè plis 2 sou li, l ap bay 96. Donk, m panse ke nou ka kòmanse debat avèk boul sa depi nan Georgia. Sitou Georgia, li move anpil pou Georgia tou. Li move anpil pou Georgia. Ok? Wè afich sa m ap pote pou nou la aswè a la. Son full package wi guys. Full package. M panse ke pa gon boul m pote aswè a la ki pa ta sipoze asiste tiraj. Pou tèlman boul yo bèl, pou tèlman boul yo move guys. Wè boul sa m pral pote pou nou la? 41. Son boul ou pa dwe neglije nan New York. 41. Veye 41 nan New York. 41, son boul la, 81 pote. Men ou pa ka jwenn 24, 44 pou pa jwenn lòt 2 boul sa yo ki se 04 oubyen 14, 41. Men pou aswè a la, se 41 li. Si n fè mwens 3 nan 44, ap rete 41. Pran revè 24 ki se 42, fè mwens 1 ladan l, ap rete 41. E nan liy boul ale boul la, 14, e 64, e 39, 89. Donk sètadi 93, 98 pote l. Epi nou genyen 02 ki pote l tou, e pafwa 90, 49 konn pote boul sa tou. Donk fanatik yo, son boul pou nou veye. Nan Georgia avèk New York, men m plis kwè l pou New York. Li parèt nan Georgia se vre, men m plis kwè l pou New York, ok? Dènye boul n ap veye la fanatik yo se 30. Jan ke m toujou di nou l, e nou pa ka wè 49 parèt, nou pa ka wè 81 parèt pou n rete je fèmen pou n pa al jwe 30. Sa pa egziste nan bòlèt la zanmi m. Depi w wè 49, ou wè 81 se file dèyè 30. Dotranplis nou gen loupin ni tou ki se 93. 93 pote 03 30 e nou gen 98 la, la majorite di tan l konn parèt avèk li. Si n fè plis 1 sou 02, l ap bay 03 mwens 97 nan sa ap rete egzakteman 3. E jan m di nou an, 49, 81 se 3, ale, 3 boul sa yo mache ansanm. Ok? So, m panse ke s on boul nou kapab veye nan Georgia. Georgia avèk New York, ok? Li plis pou Georgia. Donk fanatik yo, se konsa n ap kanpe la. Se, m ap pote 3 maryaj pou nou, bet gon maryaj m te sipoze pote pou nou, wi. E m panse ke nou kapab fè l nou menm. Maryaj 96 30. Se yon bèl maryaj li ye, but m pa fokalize m sou li, m ap pote 3 maryaj pou nou, ok? N ap marye pou mwen fanatik yo, 41 34. N ap marye pou mwen 30, alò, 38 41. Maryaj sa bèl anpil pou nou, wi. Maryaj sa m ap pote pou nou la. N ap marye 84 38. Ok? Maryaj sa yo bèl anpil, yo tou loto 4 chif zanmi m. Yo, alò, 38 84, pou n kapab jwenn 4 chif la dwat. 38 84, ok? Epi fanatik yo, e n ap veye pou mwen on grenn loto 3 chif ki se 484. Donk, ban m di nou yon bagay. Moun ki Sendomeng yo ki pral fè triple ta, mwen envite nou fè sa, ok? Fè 41 38 34. Ok? Fè 41 38 34. Moun ki pral fè triple ta yo. Antouka, se konsa nou kanpe la pou aswè a la zanmi m. Nou nan batay, nou nan batay. Al degaje nou guys. Fè koze, epi n ap kwaze nan live. An efèt, gon moun ki ban m, m ap kòmante sou sa e nan next video ke m ap gen pou m pote pou nou. M ap kòmante sou li kounye a non. Antouka, much love pou nou guys. N ap kwaze nan live rezilta pita, ok?